Atansyon, sa son rèd vibrasyon. San presyon, nou fè l gran dimansyon. Distraksyon, edikasyon yon nasyon. Jenerasyon, sa pral pase a laksyon. Revolisyon nan tèt nou. Mezanmi kòman nou ye? Se toujou mwen menm Negrion always. Mezanmi ou wè dèfwa yo diw nan lavi ou konn fè byen son mal li ye. Konsa tou gon mal yon moun konn fèw tou son byen li ye. Sak pase? Yon patnè ki mare yon dam men l gon pitit gason a dam nan ki gen 10 ans. Men dam nan te deja gon pitit fi ki gen 16 ans nan kay la. Epi nan kay la gon matant yo kap viv nan kay la ki se sè manman. Enben sa pase, matant la tout jounen ap bay ti gason an nenpòt ti dezòd. E sè a ankò kòmsi m ta di l pa vle wè ti gason an. Sa pase yon jou, yon dyab moute nan tèt ti gason an. Sa w tande a, dyab la move, li soti pou l bay ti gason an, kenbe ti gason an agoch, kenbe ti gason an adwat, pandan ti moman dyab la pale. Dyab la di, antoulèka m vle antre nan kay la jodi a la. M antre nan kay la jodi a la. Tout moun ap di, oh sa k genyen, sa k genyen, sa k genyen. Li dyab la di, konn sa k pase. Jodi a la bon mwen, li deja 10 è di maten, a 2 zè panm, matant ti gason an ap mouri. Pase l maltrete ti gason an twòp. Tout moun ap di, oh non, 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 se pa vre, se pa vre, matant ap di, oh non, non, se poutèt dezòd m kraze. Dyab la di, m pa bezwen konnen. Epi dyab la tchoup, l ale. 2 zè tapan, matant la mouri. Woy, se anmwe agoch, adwat, anmwe isi, lòtbò, bagay. Sa pase, yon semèn ankò pase, epi sa w tande a, dyab la remoute. Dyab la di, m antre bò isi a. Tout moun ap di, oh dyab, ou bay pwoblèm, ou pa vin isi a, nou pa vle. Dyab la di, ok. M pa bezwen konnen kot sè a. Kounye a sè a di men mwen, men mwen wi, ton dyab, men mwen wi. Dyab la di, sa ti nèg la gen avè w ap pran ap maltrete l konsa, e pa fò li ye. Li di, non, pou dezòd wi bay. Dyab la di, m pa bezwen konnen. A 8 è tapan w ap mouri. Tout moun di, way non, dyab la pa ka pran ankò, li pa ka sipòte ankò. Dyab la tchoup, l ale. 8 è, poum, sè a mouri. Oh, oh! Pwoblèm nan kay la. Yon lòt ti moman ankò, semèn pase ankò, dyab la remoute, sòlda la di pou tout moun yo, dyab la moute atchòm, tout moun yo, proup, yo kouri. Dyab la di, ey, depi tout moun ki kouri yo la, depi nou pa tounen, pwoblèm. Sòlda la, tout moun retounen ankò, wi, wi, tout, tout, dyab, men nou, men nou, men nou, bagay sa yo. Papa la, vwazen la, bagay sesi sela. Epi dyab la di, ou konn sa k pase? Kot papa pitit la? Epi manman an moutre papa pitit la. Papa pitit la parèt. Dyab la di, Papa pitit la pa okipe pitit la. Antouka, jodi a minwi l ap mouri. Papa di, oh, mwen menm ki pa okipe pitit mwen, jan m renmen pitit mwen, mwen mande pitit la, jan m fè bèl pou pitit mwen, m toujou sakrifye m pou pitit mwen. Dyab la di, m pa bezwen konnen. Papa pitit la pa okipe pitit la, m di, a minwi l ap mouri. Manman di, oh, non, non, sa se pa vre, sa se pa vre, papa pitit la okipe pitit li. Sa m pa ka di sa, li okipe pitit li. Ou pa fè gras, gras. Kounye a, oh, tout vwazen, vwazinay kanpe, yo di, oh non, sa se kach. Papa pitit la gen pitit la. Kounye a tout moun di, oh se gras, mizèrikòd, oh gras a gras. Kounye a, dyab la di, m pa bezwen konnen. M di, papa pitit la pa okipe pitit la, epi a minwi l ap mouri. Tchoup, dyab la ale. Sa tande a. Oh, pwoblèm nan kay la. Tout moun tèt cho, papa ap di, mezanmi, jan m okipe pitit mwen, kounye a pou se sa k pral rive, mezanmi. Oh, dyab la mal wè. Se pa vre, men se pou jan m sakrifye. Kounye a vwazen an, gen yon vwazen ki parèt, vwazen an ki se monkonpè papa, e ki se parenn pitit la tou. Kounye a papa di vwazen, mezanmi, wè sa k pral rive m la. Vwazen an di, m sa byen fè m mal pou jan w sakrifye pou pitit ou. Epi pou dyab la di sa, mezanmi, m fè mal. Papa se bay moun akolad, bagay. Moun ap di, ok, adye, adye. Sa w tande a papa, minwi, papa kouche yon lòt moman. Yo tande anmwe! Anmwe! Papa ap pran son, manman ap pran son. Anmwe ki bò se nan vwazinay anmwe a ye. Oh, sa k pase? Vwazen an mouri. Mezanmi, vwazen an ki se monkonpè papa, parenn pitit la mouri. Moun ap di, oh, men sa k pase, sa k pase, m konnen se papa pitit la yo te di ki t ap mouri. Mezanmi! Lè manman wè sa, manman sezi, manman fè sa, piu, pou l pete kouri, papa, pap, li kenbe manman. Li di, poukisa w ap kouri a? Manman di, se pa fòt mwen cheri, se pa fòt mwen, bagay sa yo. M panse se ou te papa pitit la, se ou te. Manman, papa di, ou pa bezwen kouri. Okontrè, se mwen k pou mwen, pou remèsye w pou sa w fè pou mwen la a. Paske lanmò sa, m pa te ko ka pran, m twò jèn toujou pou m te mouri. Mezanmi. Sa vle di ke se parenn pitit la ki papa pitit la, se pa papa pitit la ki papa pitit la vre. Se sa fè m di w dèfwa ou fè byen ou di se mal, men konsa tou dèfwa ou fè mal la se yon byen li ye. Wè kijan papa chape paske manman ba l yon kout pitit. Antoulèka, nou menm jèn medam yo, m pa di nou al bay kout pitit non souple, pou nou pa di se Negriyon ti te vre nou al bay kout pitit. Se te Zon pou Negriyon, always.